ti kouch nan men. Manman m konn ap kriye paske di konsa l pa gen kòb pou l ban nou manje. Nou konn ap di nou pa dekouraje ak sa, paske nou pè mande nan lari a e nou pè fè kenpòt vakabon vin kouche nou pou ban nou lajan pou nou manje. Nou toujou rete konsa, si pa gen, nou kouche, nou dòmi konsa. Menm pou nou mete rad, te kwè nou lave, nou souke rad yo nan dlo pou nou ka mete. Tèlman n ap mal pase depi lè papa nou fin marye. Tout fanmi yo abandone nou, yo ale kite nou, yo ban nou do. Nou pa ka ale lekòl. M rive nan uityèm ane, m pa ka kontinye lekòl ankò. Tèlman n ap mal pase. Si m jwenn yon moun, de moun, twa moun k ap ka peye lekòl pou mwen, m ap di Bondye mèsi. Paske m pran pye montay, m ap monte nan montay al priye Bondye. M ap priye Bondye byen fò pou yo ka ede nou nan sitiyasyon nou an. Nou lale nou mal alèz. E ki moman ki pi difisil nou pase? Moman ki pi difisil pou nou, se paske nou pa ka manje. Nou pa gen rad pou nou mete, rad an nou fini, nou pa gen sandal pou nou mete. Nou pa gen anyen, menm kòb pou nou achte kotèks pou nou mete, nou pa gen lajan pou nou ka achte. Lavi an nou ap mal pase. E èske w kapab tankou esplike tankou, e tankou depi lè papa w mouri a, e kisa ki plis ba nou pwoblèm? Sa ki plis ban nou pwoblèm, se paske nou pa ka ale lekòl, nou te konn kontinye lekòl an nou, nou pa ka ale lekòl ankò. Nou pa gen moun pou ki peye lajan lekòl pou nou ankò, nou vin ap mal pase, nou pa janm manje. Nou ka prale 2, 3, 4 jou, nou pa janm ka manje. Sa yo rele manje a, nou pa konnen. Lè vwazinaj la fè manje, sant lou yo konn pran, li fè nou gen vant fè mal. Nou pa ka manje, sa k plis ban nou pwoblèm nan, paske lavi an nou ap mal pase. Ok. E lavi, lè w di lavi nou ap mal pase, e kisa w vle di pa sa? Paske nou pa gen lajan pou nou manje, nou pa gen anyen pou nou fè. Nou konn gen epis la yo rete ap pouri paske nou pa gen anyen pou nou mete ladan l pou nou ka manje. E nou tande sitiyasyon e, men ok, kote nou rete a la, èske w ka esplike mwen tankou kisa ki, ok, kijan nou fè vin jwenn kote a pou nou rete? Se yon mesye ki wè nou, lè mesye a mete nou deyò nan lari a, epi konnen gen yon mesye ki wè nou, mesye a ban nou kote, li di men gon chanm la, vini, vin rete ladan l, paske li p ap rete la, se Okap li rete. Epi nou bwote afè an nou, nou vini, nou vin rete ladan l. Men ak tout sa, lapli tonbe, nou mouye anndan, se moso twal, moso tòl pou n ap mete anlè pou nou ka kouche. Nou pa konnen, mèt nou ta gon bon kòb nan men nou, nou pa konnen si nou ka fin ranje kounye a, epi yon lòt ti kadè yo parèt yo mete nou deyò ladan, paske li pa pou nou. Nou pa ka fè byen ladan, paske li pa pou nou, li gen yon jou y ap fè nou kite kanmenm, paske lavi an nou ap mal pase. E, tankou, kijan w santi w pou w wè manman w li menm, e tankou m ta di w li boulvèse, e w gen sè w la ki malad? Se paske n ap mal pase, y ap kriye, paske se chak jou ale nan montay priye Bondye. Pi wè kòman n ap mal pase, pi gen de bèl timoun konsa pou n ap mal pase. Pou jan nou te panse rèv an nou t ap reyalize a, se pa konsa li reyalize vre. Kounye a, rèv an nou ap mal pase, men m konnen gon jou Bondye ap delivre nou kanmenm. Ok, e, men se depi kilè ke nou pa ale lekòl? M pa ale lekòl depi an 2019. Nou pa ale lekòl akoz papa nou te gentan mouri. 2008, manman m te kontinye ap peye lekòl pou nou. Bagay, men malerezman manman m vin kase, kè l vin kase, li pa ka peye lekòl la pou nou ankò, nou vin ap mal pase, nou pa gen moun pou ki ede nou peye lekòl la. Chak jou te konn ap tounen nou pou lajan lekòl, nou vin pa ka ale lekòl ankò. Zanmi nou te gen ap imilye nou, ap abandone nou. Lè yo vin wè nou, yo wè se nan yon vye kay nou rete, yo pa vin wè nou ankò, paske Men lè yo te mete nou deyò a, tankou kiyès ki te mete nou deyò? Yon kay nou te anfème, papa, nou vin pa ka peye l? Yon kay papa nou te anfème, nou pa ka peye l, akoz li te malad, li te vin gon fyèv, nou vin pa gen lajan, yo vin al ak li lopital, li vin mouri, mesye a vin mete nou deyò, nou pa gen kòb pou nou peye kay la ankò. Egal, lè yo mete nou deyò, èske nou te gentan fè jou ke nou te dòmi nan lari, non? Non, nou pa t gentan fè jou yo te mete nou nan lari paske mesye a te gentan pran nou, li te vin mete nou nan chanm sa. Men tankou nan chanm sa li mete nou an, men nou pa vrèman tankou ap viv. Ou di lè lapli ap tonbe. Lè lapli ap tonbe, se koupe pou n ap koupe pen nou pou nou ka kouche, paske anndan an plen dlo, gen gran savann deyò a ki konn lè lapli tonbe debòde, kannal la debòde, anndan an plen dlo, nou pa ka kouche. Tout rad an nou te genyen, rad an nou fini, dlo, gen dlo, dlo konn pran rad an nou, ale ansanm ak li, nou pa gen anyen. Si w wè kounye a se yon pè sandal, se nou twa k ap mete sa, tèlman lavi an nou ap mal pase. Men tankou, kouman w santi w tankou pa egzanp, lè ou di ke nou pa manje, nou, lè w fè plizyè jou pa manje, kijan w santi w? Lè m fè plizyè jou m pa manje, sa vin fè m mal anpil, paske nou konn ale nan montay al priye Bondye, ke nou grangou, ke nou pa grangou. Men gen yon ti sòm m renmen di anpil, paske lè m grangou, li se li ki toujou ban m fòs ak kouraj pou m ka rete, pou m kouche, paske m renmen priye Bondye anpil. Èske w ka ban m yon ti chans pou m ka li pou ou, silvouplè? Yon sòm ou renmen li? Wi. Lè w grangou? Wi, lè vant mwen. Lè vant ou ap fè w mal? Wi. Ok. Sòm 104, vèsè 6. Ou te kouvri l ak gwo dlo tankou se ak yon rad. Dlo yo te kouvri mòn yo. Ou annik bay lòd la. Yo kouri. Yo annik tande bri loray ou a. Yo panike e yo pran kouri al nan plas ou te prepare pou yo a. Mòn yo monte e vale yo desann. Ou bay dlo yo limit pou yo pa depase, pou yo pa janm kouvri tè a ankò. Li fè sous dlo koule nan vale yo. Wi, yo koule nan mitan mòn yo. Yo bay tout bèt sovaj ki nan savann yo dlo pou yo bwè, pou bourik mawon yo ka bwè pou yo pase swaf yo. Zwazo ki nan syèl la fè nich yo nan pyebwa ki bò kot sous dlo yo, e yo chante nan mitan branch bwa yo ki chaje fèy. Li wouze mòn yo detan nan chanm li yo ki anlè a. Tè a chaje ak fwi travay ou. Li fè zèb grandi pou bèf yo manje. Li fè plant yo pou lèzòm itilize pou tè a ka bay manje pou yo manje. Li bay diven ki fè lèzòm kontan. Li bay lwil ki fè figi yo klere ak pen pou ba yo fòs. Pyebwa Jewova yo jwenn dlo yo bezwen. Wi, pye sèd li te plante Liban yo, kote zwazo yo fè nich yo, sigwèy la fè kay li sou pye jenè rivyè yo, kabrit ki nan mòn yo viv nan mòn ki byen wo. Daman yo kache nan mas wòch yo. Se sa lè m konn ap priye, lè m ale nan montay m ap priye Bondye, lè nou grangou, se sa ki delivre nou. Depi w tande n ap, tout jounen n ap kriye, depi w tande nou rale Bib la, se sa n ap priye Bondye, paske nou konnen gon jou Bondye ka delivre nou kanmenm. E tankou apre sa, se sòm sa ou li, gen lòt sòm ankò ou konn li lè w grangou? Wi, gen sòm m konn li lè m grangou, ki toujou ban m fòs, paske lè m ap kriye, se sòm nan ki konn ban m fòs. Ki sòm ou konn li lè w grangou? Ok. M ap chante e m ap fè mizik pou ou avèk tout nanm mwen. Se pou ap yo ak lòt enstriman ak kòd yo fè tande vwa yo. M ap reveye douvanjou. M ap fè lwanj pou ou nan mitan pèp yo. O Jewova, m ap chante lwanj pou ou nan mitan nasyon yo. Paske lanmou fidèl ou genyen an se gwo zafè. Li rive jis nan syèl la, e fidelite w rive jis nan syèl la. Se pou w montre pouvwa w anlè nan syèl la, o Bondye, e se pou w montre pouvwa w sou tè a. E men kisa ki koz malgre tankou nou grangou, nou grangou, ou grangou, e manman w pa nòmal, sè w la malad, malgre nou grangou, kisa ki fè nou toujou gen yon kwayans nan Bondye? Moun nan te ka di, ah m grangou, Bondye pa ka delivre m, m p ap kwè ankò. Men kisa ki te toujou fè pou ka gen kwayans? Se Bondye pou nou priye pou nou ka toujou pou nou ka toujou toujou delivre paske nou kwè nan li, se li nou konnen k ap sove nou yon jou. Yo joure nou, lè n al yon kote nou oubyen nou ka pase moun nan zòn nan pa ban nou respè, y ap derespekte nou, yo pa pran nou pou moun, yo pa pran nou pou kenn anyen, di nou sa k pa sa, joure nou, maltrete nou. Nou ka pase òm epi tam e vye malere, y ap joure nou di anpil bagay. E nou pa janm dekouraje paske nou konnen gen jou Bondye ka delivre nou kanmenm. E w ap gade fanmi sa ki vrèman ap soufri e NBS jan nou di w la e nan zòn sa e se kisa ki plis domine w nan mizè n ap pase a? Mwen menm? Sa ki plis domine m nan mizè n ap pase a se paske nou pa ka al lekòl. Manman m yon enfim, men yon men pi kout, yon men pi long, Epi pye l se prèske yon pye edmi. Anplis, nou menm nou pa ka bay tèt pa nou manje. E nou, e tou, nou pa pral lage tèt nou nan vakabon pou n al fè sa k pa sa. Pou moun al sal non nou, e nou tou, pou n al pran yon pitit nan men jèn gason pou ba l okipe, se tout sa n ap andire nou jiske nou rete n ap soufri. Malgre moun ap pale nou mal, moun ap imilye nou, nou toujou rete la, n ap soufri. N ap pran soufrans menm la akèy. E nou p ap janm kouri kite jiskaske Bondye ta rive delivre nou, jiskaske Bondye ka rive ban nou fòs. Retire nou nan vye kay sa, ki pa menm vye kabann n ap kouche a, vye pa ka manje chak jou. Menm sandal pou nou mete sa pa bon, menm rad pou nou mete l pa bon, men m kwè Bondye ka delivre nou kanmenm. Pa ka al lekòl, pa ka manje, se tout sa ki soufrans. Ak vye kay kote n ap dòmi, vye bèt konn, lè nou leve maten nou konn jwenn vye bèt anba vye nat. Mwen menm se sou yon vye nat m kouche. On lè m te gade m t wè yon vye bèt sou li bagay. Ou di se anba yon vye nat ou kouche? Wi, sou yon vye nat m kouche, men nat la nan kwen an. Nou di mèsi avèk yon moun ki gen bon kè. Nou wè Marie G Telfort e nèg yo siyen Telfort ki bay 30 dola pou moun nan. Mèsi anpil dèske w chwazi e fè jès sa. Paske se gwo bagay ou fè. Benediksyon pou tout moun ki chwazi ba moun yon bagay. Ou pa menm kite nou mande w, nou di w benediksyon pou sa. E alò, ou t ap di yon lòt sòm, non ou fini? Moun sa yo se nan jèn yo, nan montay. E wi, gòj li sèk, sa w di a se vre, moun yo grangou, e moun yo vrèman nan nesesite, yo mete yo deyò, bon, kote yo ba yo a, li pa, An nou montre moun yo kote nou rete. Ok, vin. E NBS, men kote moun yo rete a. E w ap gade, m kwè se yon chanm kay yo ba yo. W ap gade la, se yon poto yo mete. E wè se yon apui, sa vle di l ka tonbe. Lè moun yo ap di kote a pa bon an, l pa bon vre. W ap gade, e w ap gade pou wè NBS, men kote, vin non. Men kote moun yo rete. E alò, malgre se pa pou yo l ye. W ap gade, bagay tèt chaje. Men Waw. Men kote yo rete. Sa nou met la, se kisa nou, se kisa, waw, tèt chaje. Se kisa, kisa sa ye li menm? La se yon vye nat. La se yon vye nat paske lè nou chanje kabann nan, lè nou kouche la, lè kenenpòt sa yo nou manyen, yo soti tonbe. Ay di yo pa asire nou ka chanje kabann nan, nou mete la, nou retire, nou mete la, akoz chak lè nou kouche, moso brik ap soti tonbe sou nou. Sa vle di, bay sa mwen, sa vle di la yon tou, waw. Bay sa mwen, waw. Wi sa se live kounye a, e pa live pase li ye. Jodi a konbyen mesye? Jodi a 8. Jodi a 8. Non, jodi a 7. Jodi a 7. E n ap gade pou nou wè, waw. Ou di konsa ke, ou di konsa ke gen bagay ki tonbe. Tankou sa k tonbe konsa, ou di gen bagay ki tonbe. Sa k tonbe a? Se moso sa yo, depi w manyen yo ka, yo tonbe, yo pa asire. Se sa k fè chak fwa n ap chanje kabann nan paske n ap malad. Al gade pou wè non Junior, wè sa yo di w la. Sa vle di yo chanje kabann nan plas men ni wi Junior. Men sa yo wè. Wè, wè, fò ti ranje kò Junior pou klète, wè. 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 Men sa avèk tèl fèt. Sa avèk tèl fèt. Sa yo pa bon. Men m ap gade tou, e kòmsi deyò nèt la. Non, e deyò tankou deyò. E deyò ap viv gade wè tout la. Ki kote w dòmi an? Vini. Montre m kote w bay. Montre kote w bay li. Montre n kijan w kouche. Ou pa menm gen dra non. Mezanmi, bagay sa genlè pap janm fini. Nou mande yon moun ki la, ki ap gade, tanpri pataje, wè si n te ka ba moun yon bagay pou n te ka ede yo. Bay piti pa chich nenpòt moun k ap gade. Ou mèt leve wi cheri, ranje kabann nan. E nat la. Sa vle di, ou di konsa ke, tankou lè nou dòmi, e lè nou dòmi tankou chak kilè, poukisa ou di moun yo, ou di yo chanje kabann nan ba w, poukisa poutèt? Poutèt moso bout yo ap soti tonbe sou nou. Nou ap mal kouche, nou mal alèz, nou pa kouche, nou fè ti veye konsa, epi wè yo soti tonbe sou nou. Se sa k fè nou chanje kabann nan. Chak detanzantan n ap chanje kabann nan paske nou poko gen bon kote pou nou ka mete. Men ou di lè dlo antre anndan, se tèt chaje. Lè dlo antre anndan, li pase pa nan chanm sa, li soti, li antre la, epi li fè dega anndan. Li pase pa devan nan kanal la devan. Wi. Sa vle di depi gen lapli la nou pa. Depi gen lapli nou pa alèz. Se koupe pou nou koupe pye nou pou nou kouche. Dlo menm gen de lè li konn menm moute kabann nan paske men kote n ap kouche manman se Waw, banm gade mwen, waw. Leve sa mwen, waw. Mèt leve, leve. Kèt. Waw. Gade koze mesye. Sak nan sa, ale. Sak, on ti leve sa mwen. Sa son plwayit nou mete wi. Ah wi. Oh. An? Sa vle di sa e pa, m panse tankou kanmenm, m panse se yon, e te yon bòks li te ye wi. Non, li pa bòks. Li pa bòks non? Non. Waw. Fon ti bagay sa mwen. Fon ti leve nèt mwen. E n ap gade sitiyasyon, mèt kite l manmi, mezanmi, sa vrèman, vrèman difisil pou wè kijan. Sa vle di, se ou menm ansanm avèk, se ou menm avèk manman w ki kouche sou sa? Wi, se nou toulède ki kouche sou li. Epi sè w la menm li kouche atè a? Li kouche atè a. E nou menm lè nou kouche sou li, nou mal kouche pou nou mal vire. Paske li plen klou pou klou pa pike nou. Paske n ap mal pase. Lavi nou an danje anpil. Waw. Men tankou, e, se, ou di konsa ke tankou, menm mwen pa egzanp nou pa gen anyen pou manje anndan menm. Non, nou pa gen anyen pou nou manje. Sèl yon senmsenm ak kout tèt mayi ki la, pouvi ke senmsenm nan pa gen sik, nou pa ka manje. Nou pa ka manje, men kouvri anba ti kòbèy la. Nou gon chanmchanm, ban mwen. Chanmchanm. Ya. Non, kote m soti a e chanmchanm yo di. M konnen bò la e sanmsanm, ou konprann? Diferan kote, diferan. Sa vle di, nou te fè sa yon ti mayi? Wi, wi, nou pa gen sik. Nou pa gen sik pou nou manje l? Non. Fwa m te kite tèt la pou pita, pou m te ba yo manje. Retande, retande. Redi ankò. Ou di manmi, redi ankò, manmi. Non, m te kite tèt la pou apre, pou m te ba yo apre, lè apre kouche pou m te ba yo. Sa vle di sa nou pral manje? Tankou, Wi, wi. A kisa nou manje sa li menm tankou? Konsa? Wi. Wi. Men moun yo fon ti chanmchanm podyab, epi yo pa gen kòb pou yo achte sik. Waw. Mezanmi. E manman menm li menm li vrèman pa nòmal. E nou mande chak grenn moun ki la k ap gade tanpri fè yon jès. E fè yon jès tanpri. E nou wè Dieu Adeis ki di l ap voye yon kòb pou moun yo. Alò pridan, depi w di w ap vole, voye, w ap gen nenpòt 1000 vòlè ki pral ekri w. Si yon moun ou ta vle ede, voye yon bagay sou Cash App la, voye yon bagay sou Zelle la silvouplè. Yon moun ki di l ap voye yon kòb, gen anpil vòlè anba live la. Lè nou fè live la, gen, si w wè gen 3000 moun, gen omwen nenpòt 400, 500 vòlè ki anba live la. Ki sa ap tann ou di w ap ede pou yo ekri w. Mwen menm, mwen pa gen Messenger, mwen pa gen lòt nimewo telefòn. Yon sèl nimewo telefòn mwen genyen ki se 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. Si w wè yon moun ekri w sou Facebook Messenger, moun nan ekri w yon lòt nimewo telefòn, se vòlè l ye. Se yon sèl nimewo telefòn mwen genyen. Se yon sèl nimewo telefòn. Ban mwen di l ankò. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Lè m di sa, Junior, moun yo pa ka tande. Yon sèl nimewo telefòn mwen genyen. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. Tout lòt yo k ap ekri w se vòlè, m pa pral ekri w. Se vòlè, se vòlè, se vòlè k ap ekri w. Gen anpil vòlè ki pral ekri w anba live la. Si w ta vle ede, 509 33 87 05 76. W ap just ekri, w ap annik rete, m ap ede sou WhatsApp la. 509 33 87 05 76. Tout lòt yo ki pral ekri w, gen anpil vòlè ki gentan pral ekri w kounye a. M tou di w sa davans, lè nou pèdi yon kòb, pou n pa di se ban mwen n te voye l. E Zelle la avèk Cash App la anba live la, mezanmi, si yon moun wè l, tanpri like li pou nou. Like Zelle la avèk Cash App la pou nou. E si w wè li, ou konprann. E mwen mande chak grenn moun ki la. Nou mande chak moun ki la. E an nou ede moun sa yo k ap soufri. E chak grenn moun ki la, an nou ede e moun yo. Tanpri silvouplè. E an nou ede moun yo k ap soufri. Nou mande chak grenn moun ki la, silvouplè, an nou ede, pase moun sa yo, men tout sa yo kouvri, men ni, e w ap gade la pou wè, e w ap gade pou wè, mezanmi, e an nou ede. Wi, l balanse pou l tonbe, li prèt pou tonbe, se sa ki pase talè a. Mande moun ki la, e an nou ede moun yo, an nou ba yon bagay pou ka gon bagay. E chak, mèsi anpil Joe Zion ki lage 25 dola sou Zelle. Ba l yon ti bravo pou moun sa, mesye. E nou di w mèsi anpil. Ou menm ki lage 25 dola sou Zelle la. Ke tout moun, lòt moun swiv ou. Chak moun ki la, mezanmi. Junior gade Junior. Wè. Wè sa, yo mete l kon pou l pa tonbe. Hein, l ap tonbe? L ap tonbe. Ok, ou wè kote moun yo e rete a. Wè, yo mete yon bwa la, wè li, se pou l pa tonbe. E w ap gade pou wè la. Nou mande chak grenn moun ki la. Cash App la avèk Zelle la. Si w wè l anba live la, like, like Cash App avèk Zelle la pou fè nou konnen ou wè l anba live la, silvouplè. Men ni NBS, si w gade la pou wè, men, wè, si w gade la, w ap wè moun yo anndan. Wè yo, wè yo, wè, wè, w ap gade dam nan anndan. Wè dam nan anndan, wè. E, wè, men bagay yo mete la. E, mezanmi, chak grenn moun ki la, pataje live la, lage l nan gwoup pou nou. Se pi gwo bagay ou ka bay. Ou wè lè w pataje, se yon benediksyon w pran. E w ap gade pou wè kote moun sa yo ap viv. E chak grenn moun ki la, ann lage yon bagay pou yo. Ou konprann? E tifi 16 an, bon, ou konnen nan sitiyasyon moun sa yo, yo p ap gen paspò. Ou konprann? Yo p ap gen paspò. E paske, bon, yo pa ka manje, moun yo grangou, wè yo pa ka achte yon bagay. Kote moun nan pral gen paspò a, mezanmi? Si w ap di n ap jere yon bagay, an nou jere yon bagay pou fè paspò a pou li. Men, e wè se kalkile moun yo ap kalkile, ou gen yon dam 18 an, gade, li tankou yon pèsonaj, tèlman mizè fin ansanm avèk li, manman an li menm bon, kanpe, manman an menm menm podyab, bon li pa nòmal, manman an pa nòmal, an si nou ka wè kisa, ki tristès k ap trakase moun yo, man pwent manman an kase, w ap wè si l rete, w ap wè podyab, malerèz la, mari l mouri, men, malgre sa, kote w wè la, se pa pou li, pa pou yo l ye non, se yon kote yo mete yo deyò, Men kote yo vin rete. Ou konprann? Cash App la avèk Zelle la anba live la, gon moun ki di l pa wè l. Like li pou nou, ekri l pou nou. E ann ale. Ou konprann? E ann ale mezanmi, chak moun ki la, ann nou ede moun yo. Podyab, moun sa yo, sa k bèl nan moun sa yo Junior, y ap pede al lamontay. Lè moun al pede al lamontay la, wè, bib, on sèl bib, on sèl bib, kenbe nan men yo, podyab, paske yo panse ke Bondye li menm ka di yon bagay pou yo. E m panse ke Bondye li menm li kapab e itilize, itilize. Vin di non chè, vin di sa w ap di a non podyab. Li menm menm podyab, li malad, on timoun 18 an. Ou mèt vin kanpe isi, kanpe isi. Ou di kisa ou konn kisa? Mwen chak nan Ou mèt vire, kanpe nan mitan. Ou mèt kanpe la. Chak tan n al nan montay, n ap priye Bondye pou Bondye ka delivre nou e pou Bondye ka delivre manman nou tou nan sitiyasyon sa. Men se avè Bib sa. Paske nou pa ka al lekòl. Menm lè pou nou ta mete rad, nou pa kapab. Paske nou pa gen rad, nou pa ka manje. Lè pou nou sanble dife, nou pa ka. Lè pou nou achte chabon, nou pa kapab. Nou pa ka manje. Anplis, yon vye sandal pa menm bon, li tou chire. Se avè l nou sòti nenpòt kote n ap prale, avè l nou mete, nou pa gen okenn zanmi, tout moun imilye nou. Nou pa gen okenn zanmi. Nou santi nou wont paske yon vye kabann n ap kouche, se yon vye kote, yon vye nap etanke yon demwazèl konsa. Vini, ou mèt pale, ou mèt vini la pou ale. Ou mèt pale avèk, vire, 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 pale avèk moun, ou mèt vire. Wi, ou mèt vini, ou pa bezwen pè cheri, ou mèt vini. Se pa la pou nou ta kouche, men kote nou sanble yon vye twa pye dife. Men nou gen seri de epis la k ap pouri, nou pa kapab fè manje. Madam Balo, men sa manman m fè a, nou pa menm ka manje menm. Men manman ap kriye, mèt vini, avanse, mèt avanse. Se poukisa w ap kriye? Sa w genyen? Sa k ap trakase w la? Bon, pwoblèm m genyen, pase men an, lè m konn ede m pou m pa kapab ak timoun yo, m konn ap pran machin nan la, y ap fè djòb, lave. Apre sa, la m vin pran chòk la, m vini m pa ka fè djòb ankò pou m ede timoun yo. Chagren sa pran m. Yo di m pa pran chagren. Lè m chita se kriye m ap kriye. M pa ka fè B, m pa ka fè C. Lè m fini m pran chòk nan pye, se bekinti a m pran. M ap mache. Pou mwen si m pa ka pye a pa ka pa vire, m pa ka mache bwete. Timoun yo ap ban m pwoblèm, m pa ka mache. Men an vin kase, m pa ka, la ki m lopital, apre sa yo di gen 2 venn ki koupe ladan, apre sa yo di yo pa ka fè anyen pou li. Lè m vini, m toujou, toujou m ale anba larivyè, m al chache fèy, men yo ka pa pye, m tounen a pye. Nou mande chak moun ki la, an nou sipòte mezanmi, paske moun yo ap kriye, se paske de lè a di pou yo, e y al lamontay, yo mande pou moun delivre, pou Bondye delivre yo. Men Bondye p ap desann pou l delivre yo, se ou menm l ap itilize pou delivre yo. Nou mande chak grenn moun ki la, an nou ede, tanpri, an nou ede moun sa yo. Sonje ke ou menm ki la ou ka lage l nan gwoup, ou ka pataje. E vin pale w demwazèl. Nou wè demwazèl la menm ki, e tou le 3 demwazèl yo ap kriye la, se li menm, ou mèt vini, ou mèt vini deyò, e ou mèt vini. E demwazèl sa yo NBS ki vrèman ap kriye paske mizè a vrèman, vrèman difisil pou yo. E se pa jwèt. Paske lè w la, pa gen moun k ap vizite w. Se sèl Bondye sèlman ki ka vizite w. Men nou menm ki nan dyaspora, gen nan nou ki tèlman di, menm pou pataje a, nou pa vle pataje. M pa bezwen di w arive pou nou ta ba w yon donasyon. E men, ou ka toujou ede. Paske gen moun ki pa gen pou yo bay, yo ka lage l nan gwoup. E w ap gade la pou wè tout mesye yo la, on jan. Mesye yo on jan tris paske yo wè sitiyasyon kijan moun ap soufri e nan yon peyi w ap gade yon pèsonaj konsa e ki malad e kote l ye la. Ou konn tande NBS gen kote nou vini se pou moun yo men sa w ap gade a la li pa menm pou yo menm e yo ka mete yo deyò nenpòt ki lè la paske li pa pou yo. E nou mande kèk bon samariten fè yon jès lage yon bagay pou nou silvouplè. Chak grenn moun ki la. E gen anpil moun mwen wè k ap fè foulay anba live la. Lè m di foulay la, depi w wè se moun ki di y ap voye kòb anba live la, lè m di foulay la vle di kòb w ap voye bay vòlè. Depi w wè w di w ap voye yon kòb, w ap jwenn plizyè moun ekri w. Tanpri pa di w ap voye kòb anba live la paske gen vòlè. Depi w di m ap ekri, m ap bay sa, vòlè ap ekri w. E si w ta vle fè yon transfè, nimewo telefòn nan se 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. E nou mande moun ki la, tanpri, e pote sekou avèk e fanmi sa, e ki bezwen èd nou. Chak grenn moun ki la, silvouplè. An nou ede, e an nou ede mezanmi pou nou wè kijan nou kapab ede moun yo mezanmi. Nou di mèsi avèk Eta Louissaint ki lage e yon bagay sou zèl la, nou di w mèsi anpil. Chak grenn moun ki la k ap gade, m panse ke nou kapab wè e kijan e timoun sa yo ap soufri. Si chak moun ki la e bay yon bagay, lè moun sa yo al nan montay la al priye, y al priye Bondye pou delivrans, e Bondye p ap desann, men se ou Bondye ap kite ki pou fè yon jès ansanm avèk yo pou delivre yo. Chak moun ki la silvouplè, an nou pote sekou avèk fanmi sa ki san sekou. Imajine w, yo pa ale lekòl. Si nou pa vin la, moun sa p ap janm jwenn. E tankou se zanj ou menm ki la avè nou. Se tankou se zanj nou ye. Moun sa yo p ap jwenn èd. Ou mèt tande tout Ayisyen, ou mèt tande moun nan di w li gen bon kè, li gen bon kè. pafwa anpil nan dyaspora. Lè dyaspora vin ann Ayiti, dyaspora p ap gen tan, Junior, pou l al vizite moun k ap soufri. Ou pa konprann? Sa k fè lè w gade, lè w nan yon live, wè live la gen 4, 5 mil moun, konbyen moun w ap wè ki ede? 15, 20. Yon live ki gen 2, 3 mil moun, konbyen w ap jwenn? W ap jwenn yon 5, yon 10, yon 15 moun ki ede. Paske se pa, pa vre Junior? E se pa tout moun ki renmen ann afè avèk malere. Ou konprann? Se pa tout moun ki wè pwoblèm mizè malere vrèman. Ou konprann? Ou konprann? Gen moun li just ap gade, ou gade pwoblèm nan. Paske si, tankou Ayisyen te konn patisipe vrèman. Lè w nan yon live ou gen 3000 moun, 3000, se bagay pou ta jwenn 50, 100 moun ede rapid, rapid wi. Menm 200, menm 300 wi. Si w ap fè yon live yon lòt nasyon la, oubyen nenpòt lòt nasyon la, yon live ta gen. M konn ap fè live lontan lè m potko chanje paj mwen an se nasyon, lòt nasyon te m ap gade. M konn gen 1000 moun sèlman. M mete PayPal. Nan 1000 moun nan, nou konn jwenn omwen 200 moun wi, ki voye yon 25 ou 30 dola. Nan 1000 moun wi. Men, se pa tout moun ki genyen tou, men se pa tout moun nan nasyon pa nou an tou ki pran pwoblèm malere a kè. Yo pa pran pwoblèm malere a kè. Yo plis renmen gade pou di, gade jan moun nan ap viv. Men yo pa pran a kè. Men se menm moun sa ankò, lè yo nan pwoblèm, yo pral di, Jezi delivre m. Men moun sa yo, ou menm nou p ap pale de ou menm, paske ou menm, ou diferan. Pou Bondye ka delivre w, se pa tankou m ta di w, se lè moun nan nan yon machin nan pral fè aksidan, kou l nan yon avyon, bagay, l ap di, o Jezi. Non, e pa lè sa. Se pandan, kounya la. Ou konprann? An nou mande tout moun ki la. An nou fè yon jès avèk moun sa yo ki pral Lamontay, ki kwè Bondye ka delivre yo. Chak grenn moun ki la ki avè nou, an nou pote sekou. An nou ede. An nou ede mezanmi. Gen moun ki di m bay nimewo Zelle la ankò. Zelle la avèk Cash App la li anba live la. Li anba live la. Anba live la. Li pen, plizyè moun like li. Cash App la avèk Zelle la se 561 344 26 67. Non an se ASIF Multiple Service Inc. An nou pote sekou NBS, an nou ede moun k ap soufri, moun ki san sekou, moun sosyete a voye jete. An nou ede. Menm pou savon pou nou benyen, se pa fasil. Menm pou savon pou nou benyen, se pa fasil. Menm pat nou pa gen sèlman. Lè nou leve le maten, m gen bwòs pa m sa gen pou lave manman m. Apre sa, nou annik pran dlo, nou pase l nan bouch nou sèlman. Nou pa gen pat pou nou benyen. Nou pa gen anyen. Nou pa gen savon, nou pa gen krèm. Nou pa gen pafen. Pou nou bwè dlo, se vye dlo pi nou bwè. Nou pa ka achte dlo, nou pa gen lajan. Se yon lè konsa, lè manman m pran lari a, menm lè li pa bon, li ka jwenn yon ti djòb, apre sa, li ka pote yon bagay, nou ka gen espwa. Men si li pa gen, nou ret konsa, demen maten fò nou leve konsa, lè y ap gade lòt nan je san okenn anyen. Ezi, nou fè plizyè jou pa manje. Wi, nou konn fè plizyè jou pa manje. A de lè, manman m konn gen, si soti nan lari a, li ka jwenn yon moun ba l yon vye pen. Li ka fè yon soup konsa, men m konn goute l, m pa konn enterese paske m konn pa renmen l, paske m pa ka manje. A de lè, e a chak fwa tou m ap panse a kote n ap dòmi, a vye kay sa ki pa menm bon. Aprè sa dlo ap soti nan je m, m vin gen yon kè sere, m vin pa ka manje, m santi kè m fèb. Kè w sere. E nou di ankò, anpil moun ki anba live la, ki di y ap ede anba live la ankò. Misye pa tande kreyòl non, misye. Gen vòlè anba live la, depi w di w ap ede, vòlè pral ekri w. Ankò, m pa reskonsab. Nou mande moun ki avèk nou la e pou yo pote sekou avèk fanmi sa. Mèsi anpil gran fanm Boston ki lage 20 dola nan Zelle la pou nou. Nou mande chak grenn moun ki la ki avèk nou. Pwoblèm nan sa ki genyen nan travay la pafwa, anpil fwa moun yo konn ka met men ansanm avèk ou, men si se pa kriye ou kriye nan pye yo pou met men ansanm avèk ou. Se sa ki pi difisil nan travay la. Pafwa m toujou di sa. Gen anpil Ayisyen, si pou yo fon bagay avè w, fòk ou sipriye, fòk ou kriye nan pye yo. E pandan se tan, ke son bagay nou ka fè. nou ka met men nou ansanm, nou kapab ede moun sa yo k ap soufri. Si chak moun ki la, lage yon bagay pou moun sa yo, petèt ke m ka ranmase l, m pote ba yo, yo menm yo ka degaje yo menm, yo ka ede tèt yo avèk yon vi miyò. M mande chak moun ki la, ki avèk nou, silvouplè, ede moun sa yo. Ede yo. Silvouplè. Paske kote sa yon kote ki yon ti jan danje, m pap ka fè de live. M pap ka fè de, e pa pou di m ka vin tounen demen se pou m vin di an nou ede, m pap ka fè de live. E paske m konnen si m ale la, gen moun ki pral depi m moute live demen pral di Mackenson, al kote moun yo, al kote moun yo. Egal, si nou mete tèt nou ansanm kounya la, nou ede yo, sa nou ka ba la se yo k ap jwenn. Paske m pap ka vini, paske kote m vini yon kote ki vrèman danje, l vrèman lwen anpil. M tou di sa byen. Pou kèk moun m konnen ki pral rann lavi enposib demen se yo ki pral di m tounen bò kote moun yo tounen. Nou pap ka fè de live, se sak fè si yon moun ba yon bagay kounya la se li yap jwenn. Nou di NGO Gustave ki voye 20 dola pou ou. Cash App la, mèsi anpil, 20 dola pa ka fè w pi mal ke sa. 30 dola pa ka fè w pi mal ke sa. E m mande moun ki la yo tanpri. Linlador Jezi ki lage 20 dola sou zèl la mèsi. Chak grenn moun ki la m panse ke nou ka ap gade. Wap gade pou wè mezanmi. M pa konn si moun yo ouvè zye yo pou wè ki valè moun kap soufri an Ayiti. Al sou tab la pou wè. Pou moun sa yo son ti mayi yo jwenn yo fon ti chanmchanm. Yo pa manje depi maten. Yo pa manje depi maten son ti chanmchanm yo fè. Wap gade pou wè. Men ni. Yon ti chanmchanm, kijan yo di lan lang ou an, kijan yo rele? Sanmsanm. Isi yo di l sanmsanm, men san sik, yo pa ka manje l. Men tèt la, yon bagay ki tankou yon wòch, manmi an di pita li kite l pou yo ka manje. Pita li kite l pou yo ka manje. Men ni, yo pa gen sik. Mezanmi, si nou met tèt nou ansanm, moun sa yo si se pa nou vin kote yo, yo pap wè yo. Ou mèt tande medya pral kote moun, medya pap vin kote malere k ap soufri. E kote sa yo ye nan mòn nan, kote nan tou sa. Mezanmi, an nou leve moun sa yo an dinite. M konnen gen anpil Ayisyen ki vle fè yon jès, men pa kite nou soufri, pa kite nou kriye nan pye w, paske ou wè moun sa yo. Nou mande chak grenn moun ki la. Evelyne Jacques nou di w mèsi. An nou ede yo. Petèt ke yo ka achte yon kabann, si yo gen yon kabann, si yo fè yon ti ranje kay la oubyen lè dlo ap pase. Timoun sa yo bezwen ale lekòl. Chak grenn moun ki la. Cash App la avèk Zelle la anba live la. An nou ede moun sa yo paske m pap ka tounen nan zòn sa, se yon kote ki vrèman lwen. An nou pote sekou silvouplè. Evelyne Jacques nou di w mèsi pou jès ou fè a. Demwazèl k ap soufri. Gon moun ki di l voye yon bagay, li pa di nan kisa l voye l. E èske ou kapab fè yon ti esplike m tankou, e, tankou, lè w pa manje konsa, kijan li, ou mèt vini, vini isi. Vin kenbe sa. Lè w pa manje, tankou lè w pa manje konsa, kijan li aji sou ou? Vin kenbe sa. Lè w pa manje konsa tankou ou fè plizyè jou ou pa manje, kijan l reyaji sou ou? Li konn fè vant m fè m mal, li konn fè m pa byen paske lè m pa manje, m pa m mal alèz, li pote m nan tèt. Epitou m santi m gen anpil pwoblèm paske premye pwoblèm m gen paske m pa ale lekòl, m ap mal pase akoz m pa gen moun pou ki voye m lekòl, m pa gen lajan, n ap mal pase. Menm rad pou nou mete nou pa gen, tout rad an nou fini, si w wè ti rad nou gen se nou de sè k ap mete. Lavi an nou ap mal pase. Lavi nou, se kisa ki fè w emosyonèl? Sa k plis fè nou emosyonèl paske nou pa gen moun pou ki peye lekòl pou nou. N ap mal pase paske lavi an nou, nou pa gen manje pou nou manje. Lavi an nou pa bon ditou. Depi lè papa nou fin mouri, nou dekontwole, nou pa gen konesans paske tout fanmi ki te pou abandone nou, tout ban nou, tout ban nou do. Nou pa gen moun pou ki ede nou. Se sèl Bondye nan syèl la ki ka ede nou, ki ka di yon mo pou nou. Paske mizè a pa dous. Tout moun ap jwe nou, imilye nou pou sa. Men malerezman nou konnen yon jou Bondye ap retire nou nan sitiyasyon nou ye a. Nou pa bezwen pè, Bondye ap retire nou. Bondye ap delivre nou. Men kisa ki plis ankouraje w pou w gon kwayans nan Bondye pou w pa janm dekouraje? Mwen pa janm dekouraje paske si Bondye voye yon moun vin pale ansanm ak nou, nou sipoze aksepte. E se lè sa n ap plis priye Bondye pou Bondye ban nou fòs ak kouraj pou nou ka toujou sèvi e n ap toujou sèvi, nou pap janm dezespere. Janm dezespere. E men tankou ou di kabann nan n ap dòmi, ou di kon a ke li gen klou ladann, sa vle di nou pa ka, ou pa menm ka menm vrèman vire. Nou pa ka fè bon vire sou li paske gen klou, se kote moso pla yo t la ye a, se la nou kouche, nou pa ka kouche kote ki fè bafon an, se sa nou ka tonbe. Lè lapli tonbe menm, nou pa ka kouche menm, paske dlo ka moute kabann nan, se koupe n ap koupe ti pye an nou pou n ap kouche. Bon menm, nou pa gen ti tab pou nou ka mete afè an nou. Mèt ke nou ta gen yon bagay pou nou achte. Se pandan n ale nan gran tè a, nou jwenn yon televizyon, nou bwote, nou vin ansanm ak li pou nou ka mete afè an nou sou li. Si tèlman lavi a pa dous pou nou. E ou di konnya ke nan kay la lè n ap bagay e gen wòch yo ki tonbe sou nou. Men sa, fòm kabann sa ki kote manman w jwenn li? Se yon moun ki fè kado 4 planch epi li pran moso plawout la li mete sou li pou nou ka kouche. Yon moun ki fè manman w kado 4 planch? Wi, pou nou ka. Redi, ou di, redi ankò, ou di? Li fè nou kado 4 planch lan, apre sa nou kloure l, li kloure l pou nou, apre sa nou, li ban nou vye sa paske se yon bòs li ye, apre sa nou met sa sou li, nou pase lòt planch lan. Sa vle di son bòs ki ba nou, e, waw, ki ba nou moso planch lan. Wi. Anpi kounya l kloure l pou nou. Wi. Waw. Se 2 pitit fi a nou li gen sèlman? Wi. Ok, 2 pitit fi l genyen. E nou mande chak grenn moun ki la pataje pou nou. E gon pakèt moun ki sèlman ap entèrige nou. Yo pa pataje live la men y ap pase w lòd, y ap di w tout sa pou fè. Moun nan pa pataje, li di moun yo Bondye pral delivre yo, Bondye ap leve yo atè. Pandansetan li menm li pa eseye ede nan pyès sans. E se kilè dam nan te di l gen 5 pitit la? E pa 2 timoun li te di w gen sèlman? Wi, 2. E nou mande chak grenn moun ki la pou nou kapab e pote sekou. Ok, an nou ede. Nou wè gen yon moun ki la, ki an rele, li rele Dameis, ki jan Deblin, Dameis. Pafwa lè ou wè moun ap soufri konsa, moun sa yo ki pap ede moun nan, yo toujou la pou yo kraze. E yo toujou la pou yo kraze. E sa se mantalite pifò Ayisyen. Kit sa Ayiti, Junior, kit sa aletranje. E lè nou vin ede yon moun, nou vin ede moun nan, nou wè moun nan gen pwoblèm. Sa moun nan di nou an, se li menm nou pran. E nou wè pwoblèm nan make nan figi moun yo. W ap toujou jwenn kèk grenn moun ki petèt ki dwa konn moun yo. Kisa yo vle fè? Yo vle fè pou moun pa ede yo. Se tanperaman Ayisyen. Menm aletranje, menm Ayiti, se menm bagay la. Apre sa menm vye rad sa yo la pou nou lave yo, nou pa ka pran nan kò nou mete yo. Nou pa jwenn savon, nou pa gen fab pou nou lave yo, men kote nou vle ale nou vye dra. Pou nou lave yo, nou pa jwenn fab, nou pa gen savon. Menm lè pou nou fè manje, menm lè nou te ka gen manje a, men nou pa gen kòb pou nou achte chabon. Pou nou fè nan vye, yon vye ti gri, e gou adelè, nou menm goumen ansanm avè l menm pou nou fè manje. Sa vle di se sa nou. Waw. Nou mande chak moun ki anba live la pou yo ede, pou yo ede. E nou mande chak grenn moun ki la silvouplè. An nou pote sekou. An nou pote sekou. Paske nan sitiyasyon moun sa yo ye a la, an nou ede. An nou pote sekou avèk moun sa yo k ap soufri. Gen anpil moun k ap soufri an Ayiti. W ap gade pou wè kijan moun yo ap viv. Mèsi anpil yon moun ki mete 10 000 pèso. Nou di Lia Nene mèsi ki pote moun yo sekou avèk 30 dola. Chak grenn moun k ap gade la, bay yon bagay sou Cash App, bay yon bagay sou Zelle tanpri. Ede silvouplè. Fason ke ou kapab. Ede. Pase moun yo nan nesesite vre. Pa gen pyès fason pou moun ap rete l ap viv nan yon eta konsa mezanmi. Nou menm ki ka ede, ede l, bay piti pati chak grenn moun ki la, fè moun yo kado yon bagay. Pase Bondye mete w nan pozisyon sa pou w ka ede yon lòt moun k ap soufri. Ou menm ki ta vle fè yon transfè, tanpri silvouplè. Ekri nou sou 509 33 87 05 76. Ou menm ki ta vle, talè wi cheri. Ou menm ki ta vle ede moun yo. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. Ankò, se sèl nimewo sa nou genyen. Si yon lòt moun ekri w se vòlè. 509 33 87 0576. 509 33 87 0576. Just annik mete m ap ede sou WhatsApp la. Annik mete m ap ede sou WhatsApp la. Epi n ap ekri w, n ap voye yon non pou w kapab fè yon transfè. 509 33 87 0576. 509 33 87 0576. Ekri, mete m ap ede pou ede moun sa yo k ap soufri. An nou ede mezanmi. Bicha Petit Homme ki lage yon bagay sou Cash App la, sou Zelle la, nou di w mèsi anpil. Chak grenn moun ki la mezanmi, an nou ede. An nou ede moun yo. An nou ede. Paske pa gen moun k ap vizite yo. Pa gen moun k ap vizite yo. Ou ka pa gen pou bay, men w pataje. Lè w pataje a kanmenm, se bay ou bay yon bagay. Epi ni rezon ki fè nou mete 3 dife sa andedan. Se paske lè n ap fè manje, lè n ap fè manje, apre sa lòt moun ap vin veye kisa n ap fè a. Delè ti manje nou konn ap fè a, li konn, li ka, si se yon diri blanch manman m gen, osinon chèche vye fèy, yon diri ak fèy, paske nou pa gen lajan pou nou achte pwa, nou ka fè l konsa. A delè, li konn gen sèl magi avè sèl, li konn pa gen lwil. Apre sa, se rezon sa ki fè nou mete 3 pye andedan. Pou moun, lè n ap fè bèy la, pou moun pa wè, se sa k fè se la nou mete 3 pye dife a. Anplis, menm malgre sa, menm lè vye kay la pa bon, li kraze, van frèt. Lè fredi, van frèt bat nou anpil. Anplis, nou pa gen dra pou n kouvri, ti moso dra sa yo pa ka kouvri, ti moso dra sa yo pa ka bat fredi. Lè frèt, frèt bat nou anpil, sitou lè pa bò isi, pa bò isi van vante plis. Epi nou menm kouche atè a, vye van sa yo, vye bèt, vye bagay, tout. Yo tout ap, vye van frèt ap bat nou. Apre sa, menm vye nap la, menm vye nap sa sal, nou pa jwenn fab, nou pa ka gen savon pou nou lave. Joseph Fanfan, talè, Joseph Fanfan, si ou voye, nou toujou di sa, si yon moun nou voye yon bagay pou moun yo, nou remèsye ou, men li toujou bon pou di sou kisa ou voye li. Paske anpil fwa, gen anpil moun ki di yo voye, yo pa voye. Anpil moun fè sa. Lè nou ranmase donasyon, nou toujou gen omwen 10 moun ki di yo voye e yo pa voye l vre. Alò, rezon ki fè yo kite sa la, se paske lè y ap fè manje, moun ap veye yo. Mwen di sa. Travay ou wè m fè an Ayiti a, pafwa moun, menm moun ki rete bò kote moun yo, yo ka pa fè yo pase mizè. Sa k fè ou wè anpil fwa moun konn di m dwòl. Ou wè pafwa mwen menm, ou wè moun ki ka manje gon kote pou yo dòmi, m pa janm twò ret sou yo. E se youn nan rezon pafwa gen moun ki konn ap eseye vin kote m, m toujou di yo menm bagay la. Se pa lòt moun k ap fè moun pase mizè non, se moun bò kote yo ankò. E m di w se youn nan nasyon ki pi rasis. Pi rasis. Ou wè gen anpil moun ki toujou di w, o mwen renmen travay w ap fè a, mwen renmen travay w ap fè a. Ou pa ka renmen travay m ap fè a pandansetan kote w rete a moun ap soufri, ou menm w ap imilye moun. Ou konprann? Sa vle di, gen yon pakèt moun ki di yo renmen travay, yo pa renmen travay m ap fè a. Si w di w renmen travay m ap fè a pandansetan ke ou pa janm pataje avèk moun, pwoblèm moun pa pwoblèm ou. Ou konprann? Moun ki ret tou pre lakay ou, moun ap grangou. Ou konprann? Moun ap grangou mouri. E sa k fè lè w wè w gen 3, 4 mil moun, se ou pa jwenn, ou pa ka jwenn yon bon 25, 30 moun ede. Paske se pa reyalite a vre, se pa tout moun ki konn doulè malere. Men benediksyon pou tout moun ki konn doulè malere. Gen moun konnen ki ta renmen bay, yo pa gen. Sa se ratifye. Men gen moun la k ap gade la. Se yon pwovizyon Bondye fè pou ou, li mete w nan yon pozisyon pou w wè kijan moun ap soufri. Mwen menm, m vin rive yon kote la, m bezwen al lakay mwen. M bezwen, m pa ka rete deyò ankò non. Pase m wè m ka pèdi tèt mwen, pase tèlman gen moun ki gen pwoblèm. Joseph Fanfan nou di w mèsi. E chak grenn moun ki la, an nou ede nou. Moun sa al nan montay, y al priye pou Bondye fè yon bagay pou yo. Y ale priye pou Bondye fè yon bagay pou yo. Bondye p ap desann pou l fè yon bagay non. Bondye ap itilize w. E lè Bondye fin itilize w pou w fè yon bagay pou yo, epi Bondye menm va delivre w, Bondye va beni w nan aktivite w. Mèsi a tout moun ki fè efò, ki pataje. E nou di mèsi avèk tout moun nou konnen ki pral fè yon jès la. An nou ede. An nou ede mezanmi. Sa ma ranmase a ma ba yo l. Pase se sèl espwa sa yo genyen sèlman. Sa nou fè a sèlman. Pa gen pyès moun k ap vin kote yo, k ap vin pote yon bagay pou yo. Alò nou di sa tout moun ki voye yon bagay, si moun nan pa di nan kisa l voye l, nou pa ka konfime l. Sa di. E nou di anpil moun lè nou pale, an nou ede tanpri. An nou ede chak grenn moun ki la, lage yon bagay pou moun sa yo. E plizyè moun ki la k ap gade sitiyasyon sa a. Ou ka fè yon transfè pou moun yo. Fè yon transfè pou yo. Nimewo m nan se 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. An nou ede. An nou ede. Se pa sèl moun sa yo k ap soufri. Gen anpil lòt moun ankò k ap soufri. Se pa sèl moun sa yo sèlman k ap soufri. Mèsi anpil. Dòt ki te di talè a l te voye 100 dola nan Zelle. Si chak moun met la ansanm NBS. Yo ka ede manman an fè ti aktivite li. Timoun yo ka tounen lekòl. Konsa tou yo menm yo ka chache yon ti kote. Yon ti kote. Paske si lè m jwenn ase kòb m ka anfème kay. M ka fè yon pakèt bagay. Men lè m pa jwenn ase m ka bay moun yo, moun yo menm yo ka degaje yo. Men se toujou yon benediksyon. Se toujou yon benediksyon wi. Moun sa yo NBS, menm si w te lonje 3000 goud ba yo, menm si w te lonje 1000 dola ayisyen ba yo la, se yon pakèt kòb li ye, paske yo pa genyen l. E kounye a moun ap reyalize gen yon pakèt moun ki pa viv an Ayiti non. Bon mwen m fè wout nan, mwen m fè wout sa la mwen menm, m gentan gon mwa deyò wi. Marceline, Didi ki lage 10 dola nan Zelle la, nou di w mèsi. Junior, pou moun nou gen k ap di n pou n vin kote yo, m gen prè, m gen prè a 400, 400 moun wi. M gen 40 mil mesaj wi. 400 moun wi. E sa nou pran yo NBS. Se yo ki pi mal wi. Tande mizè NBS, tande. Vini, vini di moun sa, paske yo pa tande. Sa w di? E depi maten nou la nou poko manje e n pa espere n ap manje paske nou kwè nou ka dòmi konsa depi demen nou leve menm jan an ankò. Tande koze. Vini, vini, de, tande, vini. Ay, vini, l ap kriye. Li ap kriye, l grangou, l di, depi maten yo pa manje, e demen si Dye ve, yo espere y ap dòmi, y ap leve konsa ankò. Ou tande pawòl? Redi pou moun yo ka tande. Redi ankò. Ou mèt vire, ou mèt vire, vire, ou mèt vire. Sa w di? Depi maten nou pa manje e nou espere n ap dòmi konsa e demen n ap leve konsa ankò. Sa vle di depi maten ou pa manje? Non. E demen si Dye ve, ou kwè w ap dòmi konsa? Wi. Epi w ap leve konsa ankò demen si pou fè jounen an? Wi. Men pa gen moun nan vwazinaj la konn pot ti manje ba ou non? Ti vwazinaj sa, menm lè li te pote, se nou 3, chak moun ka pran yon kiyè, men se pa anyen l ap fè. Lè pou nou ta ouvè je paske nwit la long. Moun ap mouri nan yon peyi pou yon plat manje. Verite. Mezanmi, mezanmi. E nou mande chak grenn moun ki la ki avèk nou, an nou ede, an nou ede silvouplè. Yon plat manje, ou menm ou ka bay 20 dola. Mezanmi, men Ayiti n ap pale a. Men Ayiti n ap pale a. Petèt mwen si m vin la moun sa m kapab ba yon plat manje. Ou konn ki valè moun k ap dòmi grangou la? Ou konn konbyen valè moun ki ap priye ki pa ka tann pou n ta pase bò lakay yo? Se privilèj Bondye ba ou. pou ede yon malere k ap soufri. Mwen konnen gen moun, se yon fason m pale. Pa kite fason m pale, pa vre Junior? Fason m pale pou konprann. Se vwa, se tanperaman m jan m pale. Men m konnen gen moun ki pa genyen. Ok? M konnen gen moun ki pa genyen. Men m mande ou menm ki la. Ou pa bay pase w genyen. Ou bay pase w konn kijan moun ki pa genyen an santi l. Chak moun ki la lage yon bagay pou nou silvouplè. Se grangou k ap touye moun yo. Chak grenn moun ki la, lage yon bagay pou yo silvouplè. Nou chak te mèt te bay 10 dola, nou chak te mèt te bay 20 dola. Se yon plat manje li ye kanmenm. Silvouplè. Bay yon bagay. Gwo demwazèl, manman paralize, moun y ap soufri, yon kote moun yo rete malgre se pa pou yo li yo ba yo l, e w ap gade se bwa ki kore l. Vrèman difisil. An nou ede. Wi. An nou ede silvouplè. Chak moun ki la. Tout sa w ap gade la NBS gade. Sa yo se tòl ki pouri yo ye. Wè. Wè. An nou ede mezanmi. Mwen menm, m mande chak grenn moun ki la, lage yon bagay nan cash app la, lage yon bagay nan Zelle la silvouplè. Chak moun ki la, bay yon plat manje. Si yo ta di w yo ta grangou, ou pa t ap ba yo yon plat manje? Men fè yo kado 20 dola. Lè w al achte, w achte yon plat manje, ou bay 20 dola, ou bay tep, bay yon plat manje. Avanse, w ap di yon bagay? Ou di kisa? Lavi a tèlman pa dous pou nou. Lavi a tèlman pa dous pou nou, lè lapli tonbe. Men anlè a la, se yon moso tòl nou mete anlè a la, paske dlo ap tonbe sou nou anndan. Men vye rad nou gen pou nou mete. Nou pa gen anpil rad, sa se rad nou gen pou nou mete. Nou pa gen anyen. Nou tèlman ap mal pase. Nou pa vle mande vwazinaj pou yo pa fè nou wont. Paske yo gentan ap imilye nou deja. Fè nou wont pami moun. Kote n ap pase y ap fè nou wont. Nou santi nou dekonsole. Nou santi n ap fini anwo pye. Men sèl sa n konnen, nou konnen Bondye la ansanm ake nou. Si w wè rad n ap mete, rad nou pa t sipoze mete. Men gon moman nou rive, m pa kwè n ap mete yo ankò. Sèlman m ap priye Bondye pou m fini lekòl an. E si m jwenn yon moun, de moun, twa moun k ap peye lekòl pou mwen. Paske m te renmen lekòl an anpil, paske m rive nan uityèm ane, m pa t janm konn pote mwayèn 5 ba manman m. Se mwayèn 8 m te konn ap pote ba manman m. Malerezman, m pa ka kontinye lekòl ankò paske yo pa gen lajan pou yo peye lekòl pou mwen ankò. M santi sa fè m mal paske tout moun, tout zanmi m te gen, nou te konn ale lekòl ansanm, vin chèche m pou nou ale lekòl. Depi lè m pa ale lekòl ankò, meprize m, joure m, imilye m. Yo nan pi gwo klas pase m kounye a. M rive nan uityèm ane, m pa ka kontinye lekòl ankò, sa fè m mal anpil. Paske mwen pou jan m te lekòl, m te aprann lekòl. Pou kounye a, m pa ka. Nou pa ka al lekòl. Gwo demwazèl mezanmi, ay sa dekontwole tout moun la. Ba yon bagay mezanmi, chak moun ki la lage yon bagay. E gwo demwazèl konsa ap kriye. Ou konprann? Fon ti avanse isi. E ou mèt fon ti avanse deyò tankou. E kisa ki plis fè w ap kriye la? Se paske mwen m pa ka al lekòl, manje a pa pwoblèm non, se lekòl la ki pwoblèm paske mwen m te konn ale lekòl, m te mèt pa manje, m ap etidye, m ap fè tout travay men malerezman m pa ale lekòl, sa ban m pi gwo pwoblèm. Èske w pa ale lekòl la? Pafwa ou te ka, ou t ap ka, ou t ap goumen avèk grangou a. Wi, si m t ale lekòl, m pa ni pou m te goumen ansanm ak grangou a, men malerezman, m pa ale lekòl, m ap pase mizè, m rete la, m ap dòmi ansanm ak grangou, sa plis fè m mal. Si m t ale lekòl, sa pa te pwoblèm. Waw. Sa vle di ou ta prefere menm si w grangou a, ou ta vle, menm si w menm, menm si w pa egzanp, e, menm si w menm ou grangou a, ou ta prefere pou w ale. Wi, m ta prale lekòl, m ta reziye m ale lekòl, paske lè m te fini lekòl, li t ap bon pou mwen, li t ap bon pou sè m, e li t ap bon pou manman m. Se yon avni m t ap sove pou yo tou si m te fini lekòl an. Men malerezman, m pa ka ale lekòl ankò, sa byen fè m mal, men m konnen gon jou Bondye ap voye m lekòl kanmenm. M pa fatige kò m. Men malerezman, uityèm ane m rive ladan l lan, m pa wont m di m rive nan uityèm ane, paske gen moun ki pa menm rive nan uityèm ane menm, ki pati, ki fè tout afè a yo, ki degaje epi wè sa yo te ka fè. Men mwen, m rive nan uityèm ane, Nou pa gen fanmi ki ban nou valè, tout fanmi vire ban nou do. Si nou te gon fanmi ki t ap peye lekòl pou nou, jounen jodi a m pa kwè se nan uityèm ane m t ap ye e m t ap depase uityèm ane. Lè m te fini lekòl la, m te konnen m t ap ka fè yon sovè pou manman m ak sè m, frè m, zanmi ankò. Men malerezman. E nou pale avèk moun yo, avèk dlo nan zye la. Di moun yo ki la voye yon bagay pou ede w, paske w te ka piti yo. Pale avèk yo pou yo fè yon jès avèk ou. Pou yo te ka ede m, se lekòl la pou yo te ka peye pou mwen sèlman. Yo mèt pa t ban m manje, men lekòl la te ka. Yo te mèt kite nou kote nou ye a, men lekòl la yo ta sipoze peye pou nou paske m te renmen lekòl la m anpil. Renmen lekòl anpil. Men ou mèt annik di sa. Di fè yon jès avè w. Di voye yon bagay pou yo. Di yo sa. Silvouplè, si nou kapab, yon moun, de moun, twa moun, jiska kat moun menm. Si nou ka peye lekòl la mwen, silvouplè, peye lekòl la mwen. Paske m te renmen lekòl mwen anpil e m toujou, pou jis kounya mèt ke m pa ale lekòl. N ap mande chak grenn moun ki la. E an nou ede demwazèl sa k ap soufri. M pa konn kijan moun fè ap gade sa Junior pou l pa lage yon bagay. Ou konprann? Hein Junior? Bagay la tris. Nou gen tout staff la la ki vrèman tris. E kijan moun fè ap gade sa la pou pa bay yon donasyon? Kijan moun fè ap gade sa la pou bay donasyon? But nou konnen gen moun se pou zen yo vini, yo gentan ale depi yo bay la. E si nou ta jwenn èd, nou ta fè mèvèy pou yo. Anpi demen se lòt moun ta gentan vini. Yo ta vini an 4000, 5000. Men lè w nan pwoblèm nan, èd la vrèman difisil. E m di sa, nan kominote ayisyèn nou konnen moun pa gen. Si w gon live, w ap fè yon live kote ke ou gen 2000 moun nan live, ou ta sipoze ka jwenn yon 50 moun, yon 100 moun menm nan 2000 moun ki ka ede. Men nou konnen gen moun ki pa gen, men nou konnen gen 100 moun, omwen 100 moun la ki te ka fè yon jès. W ap gade live la tèlman boulvèse, tout nèg yo tris la, w ap gade Junior la, li menm. W ap gade e menm e Ti Lenbe la, li menm jan m di w la, li vrèman tris. E pafwa lè nou vin yon kote, lè bagay la tris, gen nan staff yo ki kriye. E se paske l vrèman tris. Chak moun ki la mezanmi, an nou ede. An nou ede. An nou ede mezanmi. Ta sipoze gen anpil donasyon ap moute la pou nou te ka ede moun yo, domaj li pa konsa. Chak moun ki la, bay piti pa chich. An nou ede silvouplè. An nou ede. Nou gen moun Chili yo la ki te konn fè jès bon. Yo pa tèlman fè jès ankò. E pandan se tan, lout la oubyen rit la anba live la. Sou Savilia Pierre ki se 25 277 897 7. E chak grenn moun ki la fè yon jès silvouplè. Pwoblèm ki gen an, moun ki pa gen an, se moun ki pa gen se li ki ta vle ede. E gen moun ki genyen la ki ka fè yon jès, li jis ap gade. E an nou ede tanpri. An nou bay. Chak grenn moun ki la fè moun yo kado yon bagay. Nou sèlman gon sèl grenn moun ki ekri nou sou WhatsApp. Ou menm ki la k ap gade. WhatsApp la se pou fè yon transfè. Ekri nou sou WhatsApp ki se 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. Yon moun ki ta vle ede fè yon transfè. Ekri nou sou WhatsApp 509 33 87 05 76. M ap redi l ankò. Yon moun ki la, tanpri, ekri nou pou fè yon transfè pou timoun yo. 509 33 87 05 76. Annik ekri m ap ede sou WhatsApp la. E n ap gade pou nou wè jèn demwazèl e ap kriye. De sèl Ayiti pou wè kote jèn timoun ap soufri konsa. E mande chak moun ki la. Mezanmi an nou ede nou. An nou ede tanpri. An nou ede. Si chak moun ki la lage yon bagay sou zèl, manman sa ka gen yon bagay nan men a tout timoun sa yo pou timoun sa yo ale lekòl pou yo degaje yo. Nou ka ede yo degaje yo. Nou kapab si nou met tèt nou ansanm. An nou ede mezanmi. Tristès. E 17 an demwazèl sa genyen, li pa ale lekòl, vini. Nou wè Ti Lenbe vrèman tris la, l ap gade sitiyasyon an ki vrèman, vrèman tris paske jodi a l t ale lekòl e lòt jou yo nou p ap tèlman vin a mesye yo, n ap fè yo ale bonè paske yo fatige, yo te leve bonè. E pou yon santi w la pou wè, ou gen 17 an? Demwazèl sa gen 17 an, li ni pa ale lekòl. E a 17 an m gen non. Ki laj ou gen? 14 an. 14 an, byen eskize. Men, ou gen? 17. Ou menm ki gen 17 an. M panse se sa pou m t ap pale. E, ou gen 17 an, li gen 17 an. Ou menm, jodi a e premye jou lekòl ou. Men li menm li pa ka ale. Se kijan ou wè sitiyasyon sa, ou menm ki gade, ou wè tout bagay pase devan w? Sitiyasyon sa, li vrèman grav anpil. M ap mande. Ou mèt pale wi. M ap mande tout dyaspora yo, menm jan nou te ede m nan, m ap mande nou pou nou ka ede yo, pou yo soti nan sitiyasyon yo ye a, pou timoun yo ka ale lekòl. Ban m di yon bagay la m panse k ap fè moun, alò m bloke kèk moun ki di sa, m ap mande de se de Ayisyen ki pès, Junior, de se de Ayisyen ki pès. Mezanmi se tifi a ap soufri li bezwen ale lekòl. Nou plis ap enkyete si l gen frè l pa gen frè. Kit li te gen frè l pa gen frè. Se pa sa n ap regle la kounya la. Soufrans lan se li ye menm si l te gen frè. Yo m vin la, yo prezante m yo di m sa. Kisa m konnen nan sa? Sèlman mwen wè ke m enfòme devan m, m wè se la yo rete. Se soufrans moun nan pou nou wè. Wè moun k ap fè se de kè lanfè. Lè m wè yo m bloke yo. Wi, de se de moun ki, si pa egzanp nou wè, mezanmi kijan kè ayisyen fè gen lanfè konsa mesye, anpil ayisyen. Mezanmi moun nan ap soufri, yo wè ap kriye, ou wè kote moun nan ap dòmi, ou wè sitiyasyon an. Tan pou ta di yon lòt moun, w ap di kwa, oh, oh, m tande l di l gen frè. Se pa bagay sa nou vin regle la, se pa bagay tankou si l gen frè, se nou wè tristès li genyen an, paske lè dlo ap sot nan zye yon moun l ap kriye l gon pwoblèm, kisa pou m te fè? Si m te vin la m te tande bagay se la epi m te fè, m te rete ap fè diskisyon avè l, oh, m tande w di w gon frè, ou nan manti, sesi sela. Menm yo menm ankò ta pral di, bon poukisa w ap pede, w ap imilye tifi a bagay sesi sela. Kisa pou m ka fè nan sa? Li gen frè pa gen frè, èske gen frè a fè l pa nan sitiyasyon li a la? Anpil nan nou m di sa, anpil nan nou pa konprann. Gen anpil Ayisyen ki mechan, ki gen kè lanfè. E lè m wè yo m bloke yo. E ou wè gon moun m bloke la, mezi se moun ki di wi l gen frè, m pral swiv m bloke tout. Paske si mwen menm m ta vini m di m pap, m pap, nou pap fè anyen pou li, l gen frè, nou menm ankò pral lapide m di, oh w ap imilye moun nan, menm si l gen frè, menm m wè sitiyasyon nou rete al li gen frè. E di l ok l gen frè, ok l pa nan mizè ankò, pa ede l. Pa mande èd pou li. M panse ke moun yo tap kite abitid sa a wi. Yo pap kite abitid la. Yo tap pran egzanp nan 2 ti mesye sa yo. 2 ti mesye sa yo, yo manke fè. Menm jan i te gon timoun ki te mouri nan yon dlo, i gen anpil nan nou menm Ayisyen, se ak jan nou pou nou wè ke on moun nan yon vrèman sitiyasyon. I te gon timoun ki tap mouri nan yon dlo, tout moun te kanpe, se foto yo tap fè. Yo pat janm retire ti pit la nan dlo a pou jis ti pit la antre anba nèt. Nou menm, gen anpil nan nou menm Ayisyen, se sèl sa nou ka fè. Men, si nou te nan plas li, nou tap vrèman santi nou pa tap viv. Menm jan ti medam yo nan mizè a. Lè n te nan pozisyon sa la, nou te gen yon pakèt moun ki di konsa ke mesye sa yo se pa, manti, se pa la yo rete. Manti, se yon bagay planifye, manti, se pa la yo rete. Pandansetan ke kounye a la, mesye yo pa, menm yon fanmi, mesye sa pa janm gen ki prezante. Poko janm mande pou yo menm menm, ta pa ta di konsa, kòm m te wè ti mesye sa yo byen, men kote yo di yo mete yo, pa janm anojou, pa janm mande pou yo menm menm menm. Mwen menm, sitiyasyon sa m wè medam yo ap viv la, humm. Pase si w wè yon moun ap kriye, ou mèt konnen bagay la grav. Manman ap kriye, pitit ap kriye, tou le 3 ap kriye. E ou wè kote y ap dòmi an, bon, sa yon katastwòf li ye. Mwen te kwè ke nou pa la pa gen kòmantè. On moun ou ka ede. Ou ede. Ou ede paske bagay la di anpil mwen jan m ap gade la. Pou gade. Wè Junior, si m manke la kounya la, si m manke di, oh demwazèl, ou gen frè, ou bay manti, m ale, demen si y ap koupe l, y ap di ou pa wè, ou pa wè jan l ap pale avèk moun sesi sela. M pa ka konprann nasyon sa. Mwen menm, m just pa ka, hein? Y ap di ou gade jan l awogan, moun nan ap kriye, w ap imilye moun, se kòb dyaspora k nan pòch ou. Ou pa wè sa m te di w la? Se sa fè. Epi de moun ki tap di ti moun. M di w de, m di w de ti mesye sa yo, moun yo kanpe, yo kanpe, yo di konsa ke de nèg sa yo, yo di manti. Yo pa, timoun pa ka viv konsa, manti yo gen paran. Kounya e janbon yo ye pou yo. Yo wè yo pa wè yo. Kot ti mesye yo? Kot. Pou ti mesye yo. M pa konn kijan pou m di yon moun. Men mezanmi, si yon moun ap dòmi konsa, men veso, eskize, men ni mezanmi, kisa pou moun fè pou men kote yo fè manje, men bagay yo mezanmi, men ba yo genyen, men tab yo, men ni, ok, men tab yo. Nou ki sou zèl la anba live la, men tab yo, men afèk yo la, men bwòs dan yo. Men ti dlo pi yo. Men. Kisa pou m di yon moun? Men. Men kote moun yo kouche. Men. Men lòt rad yo. Men. Men bale yo. Men bale. Lòt vye nat yo gen, men bale yo. Kisa pou fè avèk pèp sa? Tankou, kite malere viv. Jan w wè anpil nan nou n ap bare. Pou sa w ap fè sa? Se pou lòt moun ki ta vle ba yon bagay pou yo vle kreye yon. Depi se moun w wè k ap bare malere, yon moun ki pou ba w tou. Mezanmi. M ta renmen konnen èske e kwè yo pa kwè oubyen e konprann yo pa konprann. Non, se pa mechan yo mechan. Anpil nan yo se mechan. Si yo fè sa yon moun ta bal bon 20 dola pa bay li. Mechan yo mechan. Ou pa konprann? Se yon politik yo jwe lè yo fè sa. Si pa egzanp yo di sa, yo konnen gen Ayisyen anvan yo bay yon bagay. Ou wè gen Ayisyen p ap bay yon donasyon non. Li veye tout sa moun ap di anvan l bay yon bagay. An, gad sa moun di m p ap bay. Sa vle di se espre, se konsa yo fè l. Se konsa ou wè lè moun nan fè yon kòmantè konsa epi m bloke moun nan. Epi lè w wè m anba lòt bagay, yo di m pa bon. Gon pakèt ki pa menm sou rezo, poukisa? Lè yo vini yo fè vye kòmantè m bloke yo, epi tout kote yo di m pa bon. Ou pa toleran. Yo wè m bloke yo, m bloke yo pa 6. Ou wè youn fè yon kòmantè, plizyè like li, m bloke tout ekip la nèt. Mezanmi. Fon ti chita, fon ti chita la. Se mayen gwen wi, gade. Chita la cheri, ou mèt chita nan pwent lan la. Li menm, li menm, ou mèt chita la. Manmi vin chita la cheri. M ba w bagay la.